Nou kòmanse konprann pouki nèg yo pa ka zanmi antre yo menm. Hein? Entènèt la bon, wi. Entènèt la bon, paske ou ka swiv dinamik la ki gen antre nèg yo, ou w ap swiv yo. Ou w ap swiv yo pou w ka aprann kisa k ap pase, pou w ka enfòme. Men an verite, ou konprann, nèg yo konnen se yon dinamik popilarite, popilis yo ap fè. Ou konprann? Nèg yo konnen se yon dinamik popilis yo ap fè. Ou li k ap swiv yo, ou w ap swiv yo sou entènèt la, w ap swiv yo kijan bagay yo ap fèt, ou pa konn kijan pou fè yo, ou pa konn kijan pou chache enfòmasyon, ki bò w ka trape resous pou ka ba w tout enfòmasyon yo vwe, menm jan yo fè l la. Ou konprann? Ou pran yo pou se yo ki meyè. Paske imajine w, yo li gen nan yo ki gen 1 milyon moun, li gen nan yo ki 400 000 moun, 300 000 moun ap swiv yo. Paske se kapital yo ye. Ou konprann? Se kapital yo ye. Kounye a, gen yon batay pou kapital sa, pou kapital fanatik la. Se fò w swiv yo, wi. Yo gen yon batay pou kapital fanatik. Sa vle di fanatik a entèl, ou konprann, li dwe swiv, li dwe jere sa. Pandan yo menm nan ki gen kapasite yo, y ap goumen la pou popilarite yo, ke yo ede nou, an nan yo, ou nan yo, on 5, on 5, on 6, on 7, on 8, on 9, on 10 ta soti. No. Ou konprann? Ou p ap trape de twa ki soti nan yo, ki soti nan antouraj a yo, k ap travay, k ap elabore pou kont li, bon elaborasyon. Paske se bagay konsi se ti bagay mesken, ti bagay, ou konprann? Ti bagay mesken k ap regle. Ou konprann? Yo p ap chita yon 5, yon 6, yon 10 sou yon tab pou yo diskite, pou yo fè deba. Ou konprann? Malgre y ap rele lòt, youn ap rele lòt akote, wi. Malgre youn ap rele lòt akote, yo pa janm chita pou yo diskite. Yo p ap diskite. Ou konprann? Paske entèl p ap mache ay wè entèl. Si mache ay jwenn entèl, entèl sede bay. Ou konprann? Li sede rezon an bay. Poutèt depi pwochen an ba w rezon, ba w rezon. Menm ke rezon an se yon pwogrè y ap fè, depi ba w li se avantaj li ba w. Li p ap ba w rezon an konsa. Rezon an pa ka tonbe konsa pou konsa, monchè. Ou konprann? Fò y metrize rezon anvan, fò y metrize kisa ki gen dèyè rezon an la y ba w li, ki avantaj y apre y jwenn. Se konpòtman sa nou gen nan antre nou menm ti nèg tèt grenn. Ou konprann? Nou gen konpòtman sa, konpòtman sa p ap kite nou fè okenn kote. Ou konprann? Mwen m pa di, m pa vin di nou se, m pa mande okenn nèg sede mwen. Ou konprann? Yon nèg ou gen kapasite, mwen menm mwen m pran desizyon m pale avè w. Ou konprann? M pa nan bagay sa tou, m ap pale ak yon nèg pou nou jere yon bagay, epi m ap rele, m ap kounye a m ay nan lari, hein? M ay dezabiye w. Nèg pa ka fè sa sou mwen non. Nèg pa ka vin di m, oh entèl t ap rele m, men sa entèl t ap pale tenten sou mwen, isit lòt bò. Ou pran desizyon pou pale ak yon nèg pou jere yon aktivite sosyal ki enpòtan, admèt sa. Ou konprann? Ou admèt sa. Men nèg yo pa konsa. Bon, fon koute, fon koute, fon koute pou w wè. Ou menm koute pou kont ou. Koute sa li di w. Li menm k ap fè efò, e lòt yo ap fè efò, menm pawòl la prèske ap soti nan bouch a yo chak. Entèl se konsa l ye, se entèl konsa l ye. Tande pou w wè. Ou wè? Kijan n ap fè pwogrè vre? Se pa de nèg mwen m nan pale avè yo. Sa se yon desizyon ke m pran, m bloke yo. M bloke yo sou WhatsApp pou yo pa kontakte m, pou yo pa pale avè m, paske mwen m pa nan ipokrizi avè w. Avèk qui que ce soit. Nèg la ap pale avèk ou an prive, l ap ba w bèl love, l ap, ou konprann, l ap montre w ke se, epi an piblik, l ap sal imaj ou jis pou l kapab konstwi yon piblik. Paske nan moman, li wè kòmsi, sa, si l di l de Wendy, enben sa ap ogmante popilarite l, sa ap fè piblik la wè Wendy kòm yon dyab, kòm yon kòwonpi, kòm yon vòlè, etsetera. E piblik la ap wè l. Okontrè, li menm kòm yon bon moun, kòm sesi, kòm sela. Epi an prive, l ap ekri w. An prive, l ap ekri w, epi an piblik, l ap vann w. M pa nan grimas konsa a nèg mwen menm. Konprann? Malerezman, se konsa. Se sa k ap fèt la. Malerezman, madam Telor viktim. Konprann? Li viktim. Li viktim de sa. E m konprann l ap soufri jodi a. Paske lòt la di w li fè fo kidnaping, etsetera. Se grav. Se grav. Antouka, lèzami, m ale, n a pale pli ta nan yon lòt emisyon. Èske nou t ap koute? Tande konpòtman ti nèg nwè yo antre yo menm. Ou konprann? Se pou yo pa gen, yo pa ka gen konfyans antre yo. Yo pa ka gen konfyans antre yo. Paske y konnen lòt la se yon magouyè l ye. Lòt la ap vin pran nan men epi ay vann li. Ou konprann? Li fè li pridan. Li fè konprann li pridan. Se pridan li fè konprann li pridan ak ti nèg nwè parèy li a la. Ou ka pa konprann se sa li vle fè w konprann. Li fè w konprann li pridan avè l. Malgre lòt la ou ka pran pou gran fanatik. Ò ou pran li menm tou pou gran fanatik. Men yo menm k ap oryante w, yo pa ka kanpe. Imajine w si yo k ap divilge bagay yo nan yon fason pozitiv, epi malgre y ap divilge an pozitivite, yo gon negativite antre yo. Ou konprann? Sa vle di, si yonn ap fè w konprann travay a lòt la pa bon. Ou konprann? Yonn, paske yo p ap fè yon travay, yo p ap fè yon travay, yon travay kòmsi ak tout evidans travay la, e efikasite travay la. Ou konprann? Paske pa gon nèg ki ap jere yon bagay ak senserite, verite, moun ki bò kote l ka lage l. Ou konprann? Bagay yo, nèg yo ap fè bagay yo an magouy. Nèg yo se magouyè yo ye. Nèg yo se magouyè yo ye. Nèg yo pa fè yon bagay konsi sa y ap fè a pou y benefisye lòt la vre. Lòt la ap jete y. Lòt la di jete y. Paske ki moun ki vin avè l, ki moun ki pote l. Ou konprann? Sa vle di imaj ti nèg nwè a, ti nèg nwè a pa valorize imaj a lòt la. Li pa valorize pèsonalite lòt la. Ou konprann? Yo pa jere, yo pa jere objè a non. Ou konprann? Se travay sijè y ap fè. Sijè, yo sa an espanyòl yo di sujeto. Sa vle di ente moun nan, po kò w, pèsonalite w y ap gade. Anben, se konsa n ap fè y. Kontinye ak travay nou. Mwen se swiv m ap swiv, m di nou. M ap swiv nou.